Bonjour, bonsoir tout moun. Non pa m se Doktè Judith Blanc. Mwen genyen fòmasyon nan domèn psikoloji klinik. Mwen se yon chèchè nan domèn sante ak konpòteman. E m ap fè rechèch aktyèlman nan Inivèsite New York nan domèn sante popilasyon. Epi tou, m ap fè kou sou sa yo rele counseling miltikiltirèl. Mwen genyen eksperyans tou nan zafè prizanchay oudimwens apui psikososyal nan peryòd katastwòf, nan peryòd dezas kolektif. E patikilyèman apre tranblemanntè 12 janvye 2010 la. Kidonk, peryòd sa n ap viv la kounyela a, se yon peryòd ki sanble kou de gout dlo avèk katastwòf natirèl goudougoudou a. Sèl bagay, se pa tranblemanntè, fwa sa se yon pandemi, se yon epidemi, maladi, kote ke sur le plan psychologique, alò ke tranblemanntè a, li te pase voup, kòmsi chòk la vyolan yon sèl kou, e woutin nou li brize, epi nou te oblije ap rekòmanse peti a peti apre yon grenn jou. Diferans ki genyen avèk pandemi an, se paske kounye a, li menm, li pa parèt, li parèt briskeman sèt, men li menm li dire dans le temps. Sa vle di, li ap pran, li pran tan, menm si kòmsi dega yo, moun yo, li pa tiye yo yon sèl kou, e menm jan tranblemanntè 12 janvye 2010 la te fè an Ayiti, men l ap pran yo peti a peti, pa vre? E moun yo ap mouri peti a peti, sa vle di li reprezante yon menas pou sante fizik ou, paske nou wè moun ap mouri bò kote nou, e sa kòmanse depi prèske 3 mwa. Kidonk, n ap viv yon sitiyasyon de strès egi k ap ogmante chak jou pi plis, non sèlman poukisa, paske non sèlman nou gen, nou pè pou sante fizik nou pou n pa atrape maladi an, men konsekans ki otou de evènman an tou, ki otou de pandemi an tou, li ap ajoute sou strès e menas sa pou sante nou. Poukisa? Paske li brize woutin kotidyèn nou, nou pa ka al travay menm jan ankò, pitit nou pa ka al lekòl menm jan ankò, nou pa ka manyen moun menm jan ankò, nou pa ka bo moun menm jan ankò, nou pa kapab soti osi frekamman, nou pa ka rete deyò osi ta, nou pa ka vwayaje menm jan an, oudimwens si w pran maladi an, ou oblije rete an karantèn. Kidonk, epidemi sa reponn avèk tout kritè sa yo rele yon evènman ki potansyèlman twomatizan oubyen ki twomatojèn, sa vle di ki kapab se yon siplis, sur le plan psychologique, se yon siplis li ye pou nou, paske li mete nou an eta de strès, nou pa konnen si pou nou kouri, nou pa konnen si pou nou kanpe pou nou goumen, nou enkyè pou tèt nou, pou fanmi nou, kidonk, se yon moman kritik ki mande pou nou pran swen sante mantal nou anpil pandan n ap veye pou nou pa trape viris la, n ap lave men nou, n ap rete, n ap fè social distancing. Men li enpòtan anpil tou pou nou pran swen sante mantal nou. E youn nan fason nou ka pran, meyè fason pou nou pran swen sante mantal nou, pandan nou nan, n ap fè social distancing nan tou, fòk, pa egzanp, aspè biyolojik lan, n ap fè atansyon avèk kowonaviris, men pandan nan asyèt nou, sa n ap mete nan asyèt nou, pa vre? N ap met nan goblè nou, li ap ranfòse sistèm iminitè nou pou ede fè prevansyon, oudimwens ranfòse sistèm nan si viris la vini pou li fight li. Men pandan w ap ranfòse sistèm iminitè la, ou pa reyalize tou ke w ap ranfòse resous emosyonèl ou, w ap ranfòse kapasite sèvo w pou li rete an sante, pou li goumen kont strès. Gen anpil manje, anpil manje natirèl. Natirèlman, nou kapab manje, nou bwè anpil dlo, chak 15 minit bwè dlo, ou konprann, pou kapab ede sèvo a fonksyone byen. Manje, anpil manje ki gen pwoteyin, evite manje ki ultra processed, e manje pla kwizine ki pa, ki kòmsi manje y ap vann nan makèt ki chaje sèl, chaje sik, chaje grès. Manje anpil fwi, anpil vitamin, ki gen vitamin C, ki genyen zenk, ki genyen potasyòm, tout fwi, tout fwi e ki gen vitamin C yo ap bon pou nou nan moman sa, anpil dlo, pa vre, anpil egzèsis fizik, anpil meditasyon, dòmi byen. Timoun yo bezwen 10 è de tan pou yo dòmi, pou at least. E granmoun bezwen 8 èdtan. Nan moman sa, nou bezwen pran swen tout kò nou ak lespri nou pou nou kapab fè fas, paske nou pa konnen pou konbyen tan nou la. Epi tou, e si w lwen fanmi w, kenbe yo okouran nan telefòn, ba yo nouvèl, pran nouvèl yo. E si w ka fè volunteering, volontarya, menm si se a distans, fè l, paske sa kapab ba w yon sans de kontwòl pou pèmèt ou pase kap la. E nou nan yon moman kritik ki mete nè nou a rid eprèv, nou bezwen anpil resous, e sere koud, e rete koud a koud pou nou kapab pase kap la. E meyè fason pou nou pase li, se non sèlman pran swen tèt nou biyolojikman, pran swen tèt nou emosyonèlman, espirityèlman, epi pran swen lòt moun pou nou kapab gen enpresyon ke nou gen kontwòl li, epi rete pozitif natirèlman. Nou pa konnen konbyen plim k ap soti sou do nou aprè etap sa, men pa kont, sèl sa ou kapab, youn nan fason ou kapab motive tèt ou, se di tèt ou ke li, de tout fason, n ap sòti, n ap rive sòti, e nou arive, nou pase anpil move moman deja, nou pase goudougoudou, nou pase World Trade Center, nou pase anpil gè mondyal, nou rive sòti, lemond rive sòti, ebyen n ap rive balan, n ap rive bounce back, n ap rive rebondi kreyativman, e se moman pou nou pran swen rezilyans nou, tanpri souple, pran swen tèt nou, pa stigmatize moun ki genyen, ki ta afekte pa kowonaviris la, paske se abse n ap mete sou klou, pa pran enfòmasyon, pa rete chita tout lasent jounen sou social media, n ap pran enfòmasyon, paske se yon eprèv li ye pou sante mantal nou, pran enfòmasyon nan bouch otorite sante, tankou Òganizasyon Mondyal de la Sante, tankou Center for Disease Control and Prevention, CDC, Ozetazini, tankou Ministè MSPP, Ministè Sante Piblik e de la Popilasyon, oubyen tankou medya ki medya tradisyonèl. Sètadi, at least nou konnen moun sa yo, yo pa pral fè, yo pa pral pran, pataje yon enfòmasyon san l pa verifye. Evite fè jounen sou social media. Si w ka fèmen telefòn ou yon ti moman, fè sa, paske moman an kritik, bagay sa yo, y ap monte blood pressure w, y ap monte tansyon w, yo se yon siplis pou nou. So, se tout fason sa yo ke nou ka pran swen tèt nou, pran swen lòt, evite stigma a tou, paske sa k ap rive, sa k ap rive a la, pa gen moun ki te chèche l. Si yon moun kontamine, se pa fòt moun nan. Se solidarite pou nou fè avèk li, se pa dwèt pou nou lonje sou li, paske n ap anpire ka a davantaj. Moun k ap swanye pasyan ki afekte yo tou, fò nou pran swen yo, paske yo pi strese pase nou toujou. E kidonk, modòd la, menm jan modòd solidarite a, pa vre? Solidarite, epi pa gen, pa stigmatize moun, se menm modòd la tou pou nou kenbe tou pou kesyon sante mantal, paske sante fizik avèk sante mantal yo fè youn. Paske si nou pa solidè nan sa k ap pase nan mond lan la, n ap peri ansanm. Ou konprann? Donk, se swa nou kenbe, nou solidè, nou kenbe, nou pote kole, nou swiv tout konsiy nou sipoze swiv yo, epi nou pran swen tèt nou, nou pran swen tout lòt moun, oubyen n ap peri ansanm. Kidonk, kenbe rèd, pa moli. Se konsèy sa ke m te genyen pou nou. E mwen swete nou, mwen swete ke nou rete an sante, pran swen tèt nou, pran swen fanmi nou. One love.